toujou on zanmi, misye se te toujou atis pa m, and se yon nèg ke m te toujou renmen e respekte. Donk, e divizyon an fin fèt, m pa menm bezwen rive nan divizyon koz m konnen w ap rive kanmenm. Ok, kounye a la, e sa m ta pral di, e la m ta pral rive, kisa k fè divizyon an, kisa k fè n pa gen kontak misye ankò? Paske menm si entènèt la te ka eseye kanalize yon bagay, men si nou patnè, nou konnen nou menm jan nou te bay, nou te ka rele lòt yo, sa k pase men, ann chita pou nou jere tèl bagay, ann chita pou nou eseye, m tande tèl, paske pa bliye, sa moun yo pa konprann, sa moun yo wè sou entènèt la, se li yo pral kanalize. Pandansetan, yo p ap konnen kijan nou t ap viv nou menm. Lè nou te ansanm, lè nou te sou stage, kòman vibe la te ye, epi yo wè yon bagay, se bagay negatif la moun yo wè. Lè bagay sa yo ap pase, èske gen ou menm ou te rele Wendy, ou di, Wendy, yo, m konsyan moralman ou pa bon, èske m te chita pale a misye? Paske si w te gen zanmi w gon bagay k ap pale nan w ap site ou pa janm tcheke sou nèg la. Li pral di ok, gen nan nèg sa yo, pase pa bliye, sa w panse a papa, li gen dwa bon, li gen dwa pa bon. Èske m te rele misye menn? Monchè, men sa k genyen. Anpil moun pa t konnen vrèman ki relasyon ke m genyen ansanm avèk Wendy. Men m se yon nèg, Wendy pral jwe, m konnen yon kote m ta pral jwe a Wendy byen lwen, zòn Pòdepè, epi machin mwen pran pàn, kawoutchou m vole nan mitan wout la, bon chans mwen Wendy vin ap pase avèk Magic, ansanm avèk Telo, epi nèg yo wè m, tout nèg yo kanpe, nou tout boure, m kite machin mwen anba yon simityè, nou tout boure nan machin Wendy a nèt. Epi n al jwe, n al fè kòb la. Epi apre sa tounen vin dèyè machin nan. Nou tounen, nou dòmi jiska demen maten ansanm nan machin Wendy a pou n ret tann nan demen maten pou n jwenn yon bòs pou vin ranje kawoutchou n pou nou. Epi apre sa nou antre Pòtoprens ansanm. Se pa bagay ke n mete, ke n pale de yo, koz sa e bagay tankou pèsonèl. Nou just, sa e pou m moutre w ke kijan petèt, kijan ke n te konn ap viv malgre ke nou menm nou nan mizik, tankou yon moun te ka panse atis sa se yo ki pral bare, atis sa yo ki pral bare. Non, se pa konsa li ye. Tant ou fè siksè li bon mwen paske ou nan team mwen. E tant ou fè siksè tou li fè m anvi al travay. Si tankou ou fè yon gwo hit men menm di kèt, gad gen misye fè yon hit la banm al travay, banm al fè yon tou, banm al fè yon tou paske tant ou ap jwe, m ap jwe, misye ap jwe. Kòb ap plis fèt. Kòb ap plis fèt. Promo hit e ou l ye.